La n ap gade la, yo mete yon tiyo ladan epi y ap mete dlo deyò. Chak jou, a ki lè nou vin la, nou vin nan lò a? Chak 5 è di maten pou ata minwi ankò. Ah, li konn minwi nou la? Wi. Ki sa nou itilize pou nou fè ekleraj? Wi, pou limyè? Wi. Ti flach. Ah. Ou pa wè? Ou pa wè? Kote, kote? Men esperyans lan, men li. Se li. Epi chak moun gon ti flach, apre sa lè li fè minwi pou manyi gwan se li. Donk sa, nou menm nou fè l la, nou fè dife sa pou kapab ba nou lafimen pou nou pouse marengwen. Wi, pou pouse marengwen. Epi, kot ti flach nou itilize yo? Men yo. Ok, sa se ti flach nou itilize pou nou kapab fè limyè. Chak moun la gen ti flach yo nan men yo. Donk misye gen ti flach li nan men l. Patwon, depi konbyen tan w ap travay nan lò a la? Anpil tan. M ka, bon, depi m timoun piti ladan m abitye. Ah, ok. Sèlman li menm ou fè, ou pa fè jaden? Non, m fè jaden. Ah, ou fè jaden tou? Wi. Men sa a li menm, li se yon travay ou fè pou kapab ba w ti lajan tou. Wi, ap pase mizè, nou pa gen lòt pwogrè pou nou fè, pa gen lòt pwojè, se li k pwojè nou bò isi a. Sa vle di, se ladan si nou bezwen achte yon gode diri pou nou peye, pou nou achte, se li, lè n achte yon gode sik kredi nan men moun, se li pou nou fè aktivite sa nou fè pou nou peye. Donk kounya la nou pral nan yon dezyèm, nou te nan yon premye tou, nou pral nan yon dezyèm twou pou nou wè kijan yo retire lò nan twou sa. An ka di twou yo, yo prèske fèt menm jan. Gon premye pati la, yo mete yon echèl pou desann. Aprè sa, gon dezyèm pati, e li menm ki pi fon, menm jan avèk lòt twou a nou te wè a. Gen kòd la la yo mare nan bwa sa, e se li menm yo itilize pou yo kapab voye sak yo monte ki genyen tè yo. N ap gade madam nan la k ap desann nan twou a la. Nou pral gade kijan medam yo menm ap rale sak tè yo met deyò. Men kiyès ki vin achte yo egzakteman? Soti lòt kote yo vin achte yo pou granmèsi pran yo, nou pase, nou ap pase mizè, yo yo li li ap ban nou, y ap ban nou, y ap ban nou lajan gode diri. Gen de lè nou fin fè 3, 4 jou la, timoun yo pa ka manje yon bon manje. Non nou pa kapab, se yon gode diri ti tèt li ka ban nou oubyen gen yo pran l pou gremesi nan man nou. E lavi an nou riske tankou son moun k anwo lanmè paske kote nou ye a si nou tonbe nou mouri, si tè a biman anwo nou, chen ki chen pa ka trape nou, mouch pa ka trape nou, se rete pouri pran nou nan dlo a la. Madam ou konn desann nan twou yo tou? Wi, pa gen yon agwonòm ki vini la k pa lage yon 100 dola nan men nou non. Ah, gen plizyè agwonòm ki konn vini la? Wi. Ala yo pap pa lage menm. Menm si se dlo sik nou fè a. Men non, men agwonòm nan pap janm kite nou konsa. Donk agwonòm avan l ale kanmenm, l ap lage yon bagay nan men nou. Ou konn desann nan twou yo tou, madam? Wi. Men ou pa pè desann nan twou yo? Non. Nou pa pè, se lavi n ap chache. Jan n ap gade l la, nou pral fè yon ti desann. Desann nan twou kote moun yo ap ekstrè lò a. La se desann nou pral desann la. N ap gade. Men ou pa pè pou l pa tonbe sou ou? Enben, se menm sa m di w la wi, se sa m te sot di w talè, m di w si tonbe sou nou la. Ou wè kote m ap rantre la? Wi. Ou wè pye mango ou anwo nan kay la? M talè, talè. Enben, nou rantre nan pye mango ou anwo kay la, nou pase anba l, nou rive anba l. Enben, kounye a la, pandansetan, si tonbe sou nou la, ki moun ki pou wè nou? Fanmi an nou se kriye, men pa wè kòman, si pye nou kase, si se je nou ki pete, plane plane nou la, rete la, dlo a pouri nou la. La nou pral monte epi pou nou ka ale nan kote moun yo ap lave lò a. La se monte n ap monte la soti nan twou kote y al pran sak tè yo. Nan premye pati a nou te wè kote moun yo rantre nan twou yo pou yo kapab plen sak tè yo mete deyò epi pou yo kapab al lave yo. Nan dezyèm pati a la nou pral gade kijan moun yo ap lave tè sa a pou yo kapab jwenn lò ki ladann yo. Nou pral gade ann avanse. La nou rive nan twou kote moun yo ap lave tè yo pou yo kapab jwenn lò yo. Donk nou pral gade, n ap avanse. Medam, kòman nou ye? M byen kontan. Donk sa n ap fè la, n ap lave tè yo pou n kapab jwenn lò ladan yo, pa vre? Bèl poto sa gwo, sa k ap souke la. Ah, ok. Donk sa, nou di n konsa. Atansyon, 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 atansyon. Atansyon. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa nou lave, sa nou lave, nou lave l la. Kòman n di l rele? Ganmèl. Ok, ak kisa nou fè l? Ak bwa. Ak bwa mango, tout bwa. N ap gade kijan madam nan ap lave, ap lave ganmèl ki gen tè a ladann nan, voye tè a ale, epi jiskaske li rive nan fon an pou l jwenn sa k rete a, e se la l kapab jwenn lò a. Men nou pa konn blese ladann? Donk vwala, jan n ap gade l lan la, se, ban m gade m wè. Sa madam, vwala, m gade pou nou. Oh! Bon, m manke jete lò, m manke jete lò a, wi. M manke, vwala. Jan n ap gade l la la, nou wè sa, yo plen, yo plen li avèk tè. Epi apre sa, n ap vide dlo ladan l, vide dlo ladan l. N ap lave jiskaske sa k rete nan anba l la, se lò. Èske gon moun ki ka fè m wè, wè yon ti lò? Ah, ok, ok. Ok, ann gade. La, si n ap gade byen pou n wè, bon, fòk fanatik yo byen wè lò a, wi. Ann travèse lòt bò, ann travèse. Depi yo di nou Ayiti se peyi rich li ye a, se pa manti yo bay. Donk gen resous natirèl la vre. Donk, ann gade pou n wè. Ok, vwala. Donk, lè nou fin lave tout sak tè sa a, se sa a nou kapab jwenn ladann, pa vre? Sa ou wè la, li nenpòt 30 sak. Ok, ok. Ah, donk, ti sa m ap gade a la, se 30 sak ki ka bay li. Wi, 30 sak. Pou n lave 30 sak. Nan konbyen tan pou nou ka lave 30 sak? Ah, ti cheri, depi maten la, e sèl sa n ap fè la, sèl sa nou jwenn la depi maten. Donk, chak sak nou lave, nou jwenn yon ti bagay, nou mete l yon kote, chak sak. Nou mete l ladan, nou sanble l, sa e sak nini pou jwenn nou lage l ladan, nou sanble l. Ban m di nou, lè n fin lave tout sak tè sa yo, nou jwenn lò sa yo, Ki bò n al vann yo egzakteman? La menm nou gen pou se moun k ap pran yo nan men nou pou granmesi. Lè yo di moun k ap pran yo pou granmesi a, sa vle di yo pa ban n lajan yo vo a? Ti bagay yo ba w la, lajan gode diri a, i peye menm kote ba w li a, i peye gode diri yon fwa. O, ok. Men èske se nan zòn nan la menm nou vann yo? Nan zòn nan la menm. Moun vin pran yo. Ok, ok. Donk jan n ap gade l la fanatik yo, nou ka wè e nan ti bòl la la kijan. Sa n ap gade ki tou tou jòn yo la, se yo menm ki lò a moun yo lave tè yo epi yo kapab jwenn yo. Vwala. Donk, madam, tankou ou menm, depi konbyen tan w ap lave lò la? Depi nan 15 ane m ap lave lò. Akey m lave lò, akey m grandi, akey m fè tout lofis an. Tout bagay, ou voye timoun lekòl, tout bagay nèt. Voye timoun lekòl, achte gode diri. Chak jou, a kilè ou vin la? A kilè ou al lakay ou? A 8 è, n al a 4 è. Ou vin la a 8 è, nou pa travay leswa? Non, moun sa yo nan sab la voye, se menm sab la li nou pran, nou li nou souke yo, li yo pran repase a. Ah, talè, talè, ok, eksplike m pi byen sa m konprann, m pa fin konprann. M ap eksplike w pou w konprann. Sa vle di nou menm ou wè k ap souke sab yo, i gon lòt posyon moun ankò kou nou fin souke sab yo ki pran sab lave a ankò ki retounen yo souke ankò. Sa vle di nou li nay pran y nan twou a nou vin souke yo, li kou nou fin souke yo repran y ankò, yo resouke y ankò. Ah, gen moun yo menm ki pa ka al nan twou a, yo menm yo pa ka fè, yo tann nou fè fin bay premye lavaj la. Kou nou fin bay premye lave a, yo bay dezyèm lave a. Yo menm sa yo jwenn nan pou yo li ye. Men èske ak tout, y ap jwenn kanmenm, nan dezyèm lave a y ap jwenn? Wi, y ap jwenn ti bagay kanmenm ki tonbe. Kounye a la nou rive nan fen ti vizit la. Mwen espere chak grenn moun ki te gade ti videyo sa aprann anpil de fason gwoup moun sa yo ap viv nan nòdès peyi Dayiti. Yon reyalite ki pa fasil. Ak tout y ap eksplwate yo mal nan pran lò yo epi pa ba yo sa yo merite, ak tout risk sa reprezante pou vi yo nan rantre nan twou yo, men yo kontinye ap batay lannwit kou lajounen. Chapo ba pou tout fanm vanyan sa yo ak ganmèl nan men k ap lave tè nan lespwa pou fè ti monnen pou konbat ak lavi.